Byenvini tout moun! Ou souvan wè dan atis yo, chèn yo briye, ebyen jodi a nou pral dekouvri jeni ka pwodwi bijou sa yo. Dominique PM, abòne kounye a. Johnny Dang. Yon non ki fè ekla nan endistri bijou ak kilti pòp ameriken, se yon bijoutiye ki vin tounen yon lejand nan mond lan. Gras ak travay li sou grills ak lòt bijou ki atire selebrite yo, li se youn nan pi gwo non kilti hip-hop la ak mond lan pou koze bijou liksye yo. Johnny Dang fèt nan Dan Lak, nan peyi Vyetnam, an 1974, pandan yon epòk ki te difisil aprè lagè Vyetnam nan. Li grandi nan yon vilaj ki te fèmen sou tradisyonèl pandan ekonomi peyi a te fè fas ak anpil difikilte. Li te imigre Ozetazini an 1996 ansanm ak fanmi l nan yon rechèch pou lavi miyò. Li te kòmanse travay kòm yon mekanisyen, men l te toujou gen yon pasyon pou bijou. Pandan l t ap travay nan yon ti boutik nan Houston, li te remake gen yon gwo potansyèl nan amelyore modèl grills yo ki kapab vin pi atiran e pi konfòtab. Vietnam, 1996, started at the jeweler. So I work in flea market. I do a lot of repair. That's crazy, like jewelry repair. Johnny Dang revolisyone endistri grills yo, ki se bijou ki fèt pou dantisyon pa entwodui. Grills Johnny yo se te premye yo ki fèt san lòd, sa ki fè yo pi konfòtab pou mete. Li itilize lò, dyaman, ak lòt materyèl prim pou fè bijou eksepsyonèl. Li travay ak anpil atis tankou Quavo, Lil Wayne, Beyoncé, Drake, ak anpil lòt toujou. Johnny Dang te fè premye gwo chanjman nan lavi li lè li te asosye ak atis hip-hop lokal yo, espesyalman nan Houston, Paul Wall, yon rapè popilè nan zòn nan. Sa te ede l pran popilarite e ki te fè l plis parèt nan kilti hip-hop la. Jodi a, li posede yon boutik bijou ki trè renome nan Houston, kote anpil selebrite ale pou fè lòd espesyalman pou bijou l yo. Johnny Dang, li gen yon lyen fò ak kilti hip-hop la. Li revolisyone fason atis yo wè bijou nan mizik, sitou nan epòk kote bling te vin endispansab. Atis tankou Travis Scott, NBA YoungBoy, Les Migos, ak lòt yo toujou reklame travay li nan mizik yo. Grills yo vin tounen yon senbòl estati nan endistri mizik la. Donk, depi yon atis pa gen grills, li p ap mennen. Johnny pa sèlman yon atis, li se yon antreprenè ki bati yon gwo fòtin. Avèk yon rezo kliyan ki gen ladann selebrite ak antreprenè, li bati yon biznis ki gen yon valè plizyè milyon dola. Li posede machin liks, avyon prive, ak kay ki reflete kalite ak richès li yo. Malgre richès li ak siksè li, Johnny toujou ap pataje istwa l sou kijan li sòti nan yon fanmi pòv nan Vyetnam pou l vin yon antreprenè ki revolisyone yon endistri. Li ankouraje moun swiv rèv yo, travay di, epi toujou chèche inove. Johnny te fè premye grills li yo ki pa t bezwen soudaj tradisyonèl, sa ki fè yo pi konfòtab pou mete, sa te yon gwo inovasyon nan mond bijou a. Li fè grills nan diferan stil, dyaman blan, lò, dyaman koulè wouj, ble, woz, ak menm avèk logo pèsonalize pou kliyan l yo. Boutik li nan Houston, Texas, se yon sant atiran pou selebrite ak fanatik yo. Li gen yon espas liks kote moun ka fè lòd pou bijou inik yo. Nan boutik sa, kliyan yo ka jwenn plis pase grills. Johnny kreye kolye, braslè, mont ak bag ki chaje ak lò avèk dyaman sou yo. Johnny Dang pa sèlman yon bijoutye, li se yon pati enpòtan nan kilti hip hop la. Li parèt nan anpil videyo mizik atis tankou Grills pa Nelly feat Paul Wall, Ali e Grimp, yo chante ki fè referans ak travay li. Li parèt nan yon videyo Migos kote yo moutre anpil bijou liksye. What's up, man? What's that? What are we going to do today? See, I'm thinking about, see, right here you did Fiji water, all white. I'm thinking about Blue Glacier Huncho. Got you. Yeah, Ice Trader Gang. Ice Trader Gang. Li travay tou ak NBA YoungBoy, Snoop Dogg ak Kodak Black. Johnny gen yon gwo prezans sou medya sosyal yo. Ak plis pase 2 milyon abone sou Instagram, li pataje travay li, lavi pèsonèl li, ak moman li konn pase ak selebrite yo. Li itilize platfòm sa yo pou atire plis kliyan ak pwomouvwa pwodui l yo. Malgre siksè li nan mond lan, Johnny toujou sonje rasin li. Li fè anpil don nan kominote lokal li a, nan Houston ak tou nan peyi orijin li. Li pran angajman pou ede imigran yo ak fanmi ki nan difikilte, paske li konprann kijan sa te difisil lè li te fenk rive Ozetazini. Bò kote bijou li a, Johnny gen yon gwo rezo kliyan ki enkli milyadè ak antreprenè ki pa nan endistri mizik la. Fòtin li estime de 20 a 30 milyon dola, gras ak travay li kòm yon bijoutye, antreprenè ak ikon nan kilti liksye. Johnny Dang dedye anpil tan ak atansyon nan kreye bijou li yo. Chak pyès fèt ak presizyon, swa li itilize lò 24 kara, dyaman 100 pousan natirèl, oswa lòt materyèl liksye. Li ofri yon eksperyans inik pou kliyan li yo kote li travay ak yo sou chak detay nan konsepsyon bijou yo. Johnny sèvi kòm yon egzanp vivan nan rèv ameriken an, li sòti nan yon background trè modès epi li bati yon anpi nan yon endistri li inove. Travay li raple tout moun ke ak detèminasyon, travay di epi inovasyon, li posib pou atenn pi gwo rèv ou reve a. Johnny Dang pa sèlman yon bijoutye, li se yon enspirasyon pou anpil moun atravè mond lan. Yon non ki reprezante rèv, travay di, ak siksè. Pa bliye pase sou sit JBeauty a pou w retire pwodwi pou cheve w la. Mwen fè anpil bèl videyo sou chanèl sa. Antre, gade, epi kòmante, di m ki atis w ap tann mwen pale de li. Pa bliye follow mwen sou Instagram. Mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak yon lòt zanmi. Konsa, fanmi an ap grandi pi plis. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Cash Cash! Abone ak chèn Dominique PM. Nou pote enfo sou atis.